Montre w ke mwen menm, nou nèg Okap, nou konn fè zanmi. E sa k fè Jovenel pa t bezwen enkyè lè li konnen ke m te bò kote l. E sa k fè w wè depi yon nèg pase nan Palè Nasyonal, l ap plis vle m bò kote l ke mwen anfas li. Paske mwen m sensè, mwen lwayal. Martelly se yonn nan pi bon zanmi m gen la. Lè m avè w, m avè w nèt. Ok. Now, Spot anbasad amerikèn, mwen ki envite w. I love you Anne, mwen ki envite w. E kolera, spot kolera, Preval ban m fè. Tout lajan m nan men m, te gen dwa di m ap kenbe kòb mwen. Pandan m ap choute spot la, m wè Ti Joe anlè a nan Graph City a. M di, woy, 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 piti vini, m gen bagay pou ou. Men se yon kesyon damitye. Si m avè w, ou pa ka eseye kont mwen. E gen bagay ke m pa oblije di la, paske ke de patnè rete de patnè. Men se li wi ki lèt bil, men pa mwen ki lèt bil non. Paske dayè, nan mwa novanm la, m kwè 6 novanm la, nou pral jwe ankò nan Vèrèt. E m ap monte stage la ankò, m rape mikwofòn nan men l, e patnè m, sa k genyen? Bon, mwen m gen lòt kesyon men. Zanmi, zanmi nèt. Kounye a, si w vle fache avè m, paske se fini, m ap fini ak bagay lan la, wi. Lè ap galope, men, A, Louko, pa ka fin gate bagay la la, mwen, se yon bagay m ap byen dewoule la, mwen, fin gate bagay la la. A, chè, a. Bon, antouka. Non, Louko, ou ka rantre nan bagay la, Louko, ou ka rantre nan bagay la, ou ka rantre. Men se vre, se yon fo pwoblèm. Bonjou, tonton Michel, kòman nou ye? Bonjou, Louk. Anfòm. Bonjou tout moun. Enben, n ap kontinye? Wi, ann kontinye. Wi. Monchè, donk, sètadi, tò ke m bay Ti Joe, se ke lè li te nan Instagram avèk Roody Roodboy la, w ap wè Roody te trè pridan. Il n'aurait pas dû. Li pa dwe retounen avèk yon bagay ki fin antere depi 2019. Gade frap li ap pran jiska mentnan la sou entènèt la. Fò w konnen ke Chinwa yo, yo avè m. Foumi yo, yo avè m. Nèg mawon yo, yo avè m. Yo p ap kontan. Dayè, gon prezidan ki mouri, ki poko ka jwenn jistis. Ò! Ou monte, lè w frape, se tankou yon prezidan w ap frape ankò. Tankou se yon nèg ki gon madichon nan men l, bon, m kwè se Sen Jozèf l ap priye. Sen Jozèf, bon, l oblije tann, anvan Sen Jozèf delivre l, fò l tann jis 19 mas ankò. Ok, men ban m poze w kesyon sa Ton Bicha. Ou te nan kò, e dayè w sot di l la, èske w pa t estime tankou atis, alò m p ap pale de moun ki t ap travay avèk prezidan. Non, m pa t ap travay avèk prezidan. Mwen se yon konsiltan an Palè Nasyonal depi prezidan Preval. Sètadi ke mwen, m p ap travay avèk yon endividi. Se sa m vle pou moun yo konnen. Epi Ti Joe pale de chèk, ò gen nèg ki te gen chèk nan Palè Nasyonal, etsetera. Of course, si m ap travay, j'ai un contrat signé, se nòmal pou Leta peye m. E lòt atis ou wè ki te vin nan Palè Nasyonal, se mwen ki rale yo. M renmen fè du bien. Sa vle di gen anpil atis ki te nan kestyon manifestasyon ki te gen de bagay, de kichòy. Non, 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 non. Gen nèg ki te pi zele yo, yo pa te anndan palè. Men de nèg ki te pi modere yo, ki t ap voye dlo pou ke sitiyasyon an chanje. Men se tout moun ki pou mete men ansanm, paske tout moun ki fè pati de pwoblèm nan, Jovenel, lòt klas yo, etsetera, e opozisyon, etsetera. M pa ka al kanpe nan sèl bò. Fò m kanpe nan mitan pou m fè de moun yo kole tèt yo ansanm pou Ayiti vanse. On bagay senp li te ye. Men, se sa k fè w wè ke, ou wè gen kesyon k ap poze, èske te gen kòb nan bagay la? Kounye a, la chose la plus grave ke m pa janm di. Èske tout atis ki te pran angajman al fè manifestasyon, èske tout te nan Jovenel epi pa la swit y al nan manifestasyon? On grenn m konnen ki te nan Jovenel ka nan manifestasyon. Ti Joe. Ti Joe. Wè. Ke w konnen ki te nan Jovenel ka nan manifestasyon. Ki te nan Jovenel ka nan manifestasyon e se pi gwo kou Jovenel te ka pran. Ok. Men èske Ti Joe te nan manifestasyon an vrèman? Li te la, premye selfie ki fèt la, e li k fè l, epi l te fè interview, lè l rive Kafou Ayewopò pou l di l vin sipòte Izolan. E se sa k fè Martelly te ba l frap la, e li kou lan, Mama w! Men yo pa te, lòt atis yo pa t envite w? M te nan reyinyon an pou ke nou fè yon manifestasyon pou nou fè moun kole tèt ansanm. Li pa t gen kesyon de voye Jovenel ale. Donk si m desann al nan si m pa poze kesyon kiyès k ap finanse a pou kabouyay la pete anndan reyinyon an, m t ap desann nan manifestasyon, m t ap pran nan pyèj la tou wi. Lè w poze kesyon an kiyès k ap finanse, ki repons ou jwenn? Oh, Ti Joe te chita, Ti Joe kanpe. Ki tenten sa fin pale la? Tankou m ap gate bagay la. E ki enfòmasyon w te genyen? Enfòmasyon m kenbe l pou mwen. Ah, monchè, ou nan maten deba. Maten deba konsa, papa. Monchè, maten deba, maten deba. Non, monchè, enfòmasyon m gen. Kote w ye la? Nan maten deba. Fè nèg yo di l. Kòman sa? N ap di l, n ap di l maten la. Cha pa koute chè. N ap di l, n ap di l. Sa w di m la? Cha pa koute chè, son pa koute chè, mayo pa koute chè, bandwòl pa koute chè. Sa vle di manifestasyon pa bezwen goud pou fè l. Pa vre? Ki bò nan peyi? Enben, ki bò? Ki sektè ki te finanse l, tonton Bicha? Donk kounye a w konprann poukisa Martelly te. Mwen menm, pèsonn pa ka bòs mwen. Se la ke m gen avantaj la, paske mwen menm, je suis du cap, mon frère. Lè m ap gade manifestasyon, e yè ankò m t ap di li sa nan emisyon Maten Deba, lè m wè King Kino, Izolan, pran lari, chaje moun, mwen menm mwen te kòmanse pèdi espwa ke Jovenel ap pral pèdi pouvwa. E si m gen malè m al nan manifestasyon sa, m just di aba Jovenel! Jovenel pa fè yon semèn non. Eben. Paske la li ta pral konfime. Eben vwala, kounye a ban m ba w primè la. Ban m reponn yon kesyon ke w pa poze m. Ann ale. Kenbe kò w, ou pral sezi. Ann ale, ann ale. Gon kòb ke yon sektè ofri m. M p ap lonmen non sektè a. Ok. Konbyen kòb li te ye? M pa ka di l. Men kòb ke m ta ka fè yon izin. Ok. Ryen ke pou m kòmanse negosyasyon yo. Non men w ka di kòb la paske. Non, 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 non. Kòb ke m ka fè yon izin. Se pa al fè yon ti restoran Santiago non. Wè. Se pa fè la manje a m ap regle. Bon lajan. M ta ka fè yon bon izin. Ok, pou te fè kisa? Pou m te kòmanse, e moun nan fò anpil. Ok. Pou m te kòmanse negosyasyon yo. Ok. Negosyasyon pou kisa? Pou ke chak dimanch pou m prezan, pran de pozisyon anfas Jovenel. Je suis du cap. Lè m a yon nèg m avè w, Louko, nou nan yon machin, nou manke mouri ansanm, Savann Dezole. Machin nan pran dife avè nou. Pa gen moun ki konn sa, pa vre? Pa gen moun ki konn sa. Sa vle di ke si m t ap mouri, m t ap mouri avè w. Nou t ap mouri ansanm. On moun ki atake Louko, w atake m tou. Paske sa m t al regle lakay ou a, se t on bagay nou pa menm ka di. Ou konprann? Donk, si m avè on nèg, m avè w. E sa k fè lè m byen avèk on nèg, ou mèt fèmen je w. E se la, lè Jovenel vin pèdi espwa nan Ti Joe a, m di, kèt mesye, kòman m pral defann Wi, men gon mo ki te bay, gon mo ki te di kanmenm. Paske kanmenm gon garanti ki te bay, donk si Jovenel pa la, e donk gon bagay ki pral fèt. Mwen menm m pa t menm kòmanse negosyasyon, e sa k fè m pa t pran premye kout kòb la, ke sektè a te envite m. 100 nèg yo pa t menm konn bagay konsa. M di w m t ap, m t ap, m t ap, m gen kòb pou m ta fè yon izin. Talè, eskize Louko. Men nan demach w ap di a la Toto Bicha, paske ou t ap pale kesyon gen nou menm atis yo ki te estime ke bagay la pa t dwe ale agoch ni adwat. Èske ofisyèlman n te antann nou sou kisa mach la te dwe ye? Paske Izolan li menm li te trè radikal nan pozisyon l lan. Menm si m te wè King Kino t on ti kras agoch adwat, men èske lojikman mach la te pou on chanjman? Kino t ap laloz. T ap laloz. Paske se Izolan ki on ti kras kenbe pou l di lage pye w. Paske apre sa vin gen yon espès de konfizyon. Kisa fòmèlman ki te di nan rankont la? Èske n te di se yon bagay pou chanbade on sistèm oubyen pou radikalman voye Jovenel ale? C'était le mot. Oubyen pou kenbe Jovenel. Non. Il faut chambarder le système. Se te sa ki te mo dòd la. Chambarder le système. Èske avèk Jovenel ou Chavire chòdyè a. Avèk ou Jovenel oubyen san Jovenel? C'était pas précis. C'était pas précis. Bagay la pa t presi ditou. Te gon laloz la. Non men, nou te gen dwa di tou ou pa ka chanbade sistèm nan avèk Jovenel. Avèk Jovenel, kòrèk. Fòk mwen se swa ap chanbade, chanbade nèt. Paske opozisyon, le discours de l'opposition à l'époque, se te chanje sistèm. E pa t wè Jovenel, donk nan sistèm ki la, se te chanje. E mwen menm mwen te di ke se sistèm nan nèt, se chòdyè a ki pou chavire. Lave chòdyè a, remete l sou dife ankò. Se sa mwen m te di, se sa anpil atis te di. Ok, nan nòt la w ap remake, se sa k te di nan nòt la. Donk negosyasyon kòb la, ou panse se Ti Joe ki t ap mennen l? M pa kwè Ti Joe, m pa menm kwè Ti Joe jwenn kòb. Pou m onèt avè w, m pa menm kwè Ti Joe jwenn kòb. E se la m ap fache avè l, si l ta va pa jwenn kòb pou l al griye tèt li pou ryen. Enben Bicha, si w di w pa kwè l te jwenn kòb, gen kòb ki te bay. Non men se klè. Men tande, manifestasyon pa ka fèt san lajan. Brother, si m ap fè yon bann a pye dimanch si Dye ve la. Wi, ou bezwen kòb. M bezwen kòb, fò dlo achte, fò mayo. Fò cha, fò gen son. Ou konprann atis? Fò gen mayo. Fò gen son. E two bèl mach vre. Men lè m poze kesyon an, pa gen pèsonn ki te vle reponn mwen a kesyon sa a. Donk deblozay pete sou tab la. Poukisa Ti Joe se li k kanpe anvan ki fache avè m? Konprann? Poukisa se li k fache anvan Kino rete trè kalm, Izolan trè trè kwayèt, lòt nèg ki te la m p ap lonmen non yo, nèg yo trè koul. Yo, alò ou ap poze kesyon bagay sa. M di, enben bat mwen piti. Gonfle ponyèt ou bat mwen. Ok, mentnan, Tonton Bicha, e Jovenel Moïse asasine. Nou menm atis, e ki lè nou vin, èske nou janm chita pou nou reflechi ou dimwens pale sou kesyon asasina a? Monchè. Nou pa janm rankontre donk aprè asasina oubyen e aprè kesyon batay politik, manifestasyon nou pa janm rankontre, nou pa janm gen sans pou nou chita pou nou pale. Monchè, kou a tèlman bay sezisman, pou m onèt avè w, nou pa janm chita sou sa. Lè yonn wè lòt, ou gade lòt, ou di, Hum! Nou pran kou. Atche! Vous écoutez Matin Débat. Donk nou pran kou. Nou pran kou paske on s'y attendait pas. Se yon prezidan yo asasine, pa dans la rue. Se pa yon sniper ki shot li pandan machin li ap pase. Se anndan yon chanm. Lakay la. Anndan chanm lakay li. Ou konprann? Donk, kisa, konnen, ala, al pale de lanmò la. Sa m pral di? Sa m pral di? Bon, m pa menm konn moun ki touye l. Sa m pral di? Vous écoutez Matin Débat. Atis ki te pran desizyon pran lari a, donk sou sa. Nou etenn klimatizè a, se Ti Joe ki di nou fè sa, mwen m kòmanse cho. Nan kad manifestasyon. Se si ke yo te pran pozisyon, donk avèk lopozisyon. Wi. E jodi a opozisyon pran pouvwa, e ki reyaksyon yo? Èske yo nan pouvwa? Èske yo nou pale? Èske jodi a yo konfòtab nan sa k ap pase nan peyi a la? Atis yo? Avèk jodi a, avèk ki santiman antanke atis ou menm ki te ap sipòte Jovenel Moïse ap gade peyi a jodi a la? Kòman w ap gade peyi a? Bon, mwen menm, m panse fòk Jovenel te la e ke pwopozisyon an te rejwenn li, jan ke Jovenel te di Evalia Beauplan, ke mesye mwen ajenou, m pa ka wont di w sa, Bop, paske yo zanmi lontan, e m ap bay nèg yo pouvwa a jiska 90 pousan. E se la m pa felisite opozisyon an, e li te dwe pran avantaj sa a. Ok. Ok? Ban m mande w sa, Bicha, sou menm bagay sa. E atis yo te mete tèt yo ansanm pou yo te voye oubyen pou yo te chanbade yon sistèm, lè sa bagay yo pa t bon ditou. Men kounye an, bagay yo vin pi mal. E kòmsi Poukisa w pa di ke chak nèg t ap regle afè pa yo pito? Non, non, men se kesyon sa m pral poze. Menm pou reponn. Wi, wi, men kanmenm nou t ap pale de peyi. De peyi, men kounye an, bagay yo vin pi mal. Mwen k ap pale de peyi. Ki pozisyon atis yo? Jodi a la. Paske bagay yo vin pi mal. Bagay la vin pi mal. Trè byen. Sa k fè m pa wè atis yo kounye an ap reyini menm sou menm chan ankò. Sa k fè sa? Paske gen de atis ki t ap di yo pa nan kanaval, yo pa nan bagay. Kounye a m wè yo nan lòt koze. Men poukisa pa ka gen menm inyon sa selon ou menm pou ta di pou pèp la gon lavi miyò? Enben, jan bagay la ye la, w pa remake tout va bien dans la République. Tout va bien. Ah, tout va bien pour les artistes. Ah, pour les artistes menm. Non, men èske se konsa nou wè l nou menm? Monchè, m ap redi w menm bagay la ankò. Pito Jovenel te rete vivan, jan l te bay opozisyon an 90 pousan pouvwa a ke nèg yo t aksèpte yo te pran l. Epi nou t ap gon peyi ki t ap dous jounen jodi a. Goud la pa t ap anvayi nou konsa, etsetera, etsetera. Oke? Osi senp ke sa. Ou gen dwa pa satisfè de repons lan, men se konsa m ka reponn paske pou m retounen pou m di l'union fait la force ankò. Ok. Pwopozisyon ki te pratikman nou t ap reflechi sou li sou tab la, sa l te ye? Sa l te ye? Se te. Nou ta pral pwopoze Jovenel Moïse. Vwala. Sa l te ye? Nòt lan la, m pa konn si w toujou genyen la, menm si w pa ka li yo tout, e Bernabé, men omwen, lesansyèl se te kisa? Se te pou sistèm nan ranvèse. An nou rebat kat la. Si se gouvènman an ki pou tonbe nèt, pou ba, pou yo bay opozisyon an tout minis yo nèt, paske se minis yo k ap jere peyi a, no matter what. Se nèg la k ap siyen, se li k ap siyen. Bon, m pa ka bay tèt ou manti. Le président est mineur, se pa manti. Ok? Ba nèg yo tout minis yo, menm prezidan Jovenel te ka rete kòm prezidan, epi pou evite san koule, ke san pa l te koule tou, etsetera. Donk, se te sa an gwo bagay lan te ye. Se te yon kole tèt ansanm. Men, Kilè bagay la ap vin chanje? Bagay la ap vin chanje lè sandout gon seri de men k ap eseye gen kontwòl sitiyasyon an, paske lè vin gen manifestasyon kounye a apre nòt, epi m wè gen nèg k ap chanje ton, lè n ap pale nèg te chita, nèg ap kanpe. M di, kèt mesye! M gade nèg ki pwòch Jovenel yo, nèg yo gade m tou, m di, gon bagay ki pa klè la. Gon bagay ki pa klè. Genlè gon zo k tonbe. Men zo a e pa ti zo poul non, zo bèf. Wi, zo bèf. Woy! Donk se lajan sa k pral chanbade bagay la. Kounye a la, lè m resevwa envitasyon pa m, lè yo di pou n chita sèlman pou n kòmanse negosye avè w, n ap bay tan. Epi m grate bab mwen. Èske se yon atis ki negosye avè w oubyen se yon sektè? Non, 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 non. Yon reprezantan yon sektè? Yon gwo bwa. Yon gwo bwa. Yon zo elefan. Ok, nan peyi a la. M di misye ban m di w yon bagay. Sa m pral di w la m pa vle l deranje w. Menm fraz ou a m toujou ap di nan tout vi m nan. Je suis du Cap. Lè m avèk yon moun m avè w nèt. M pa ka chanje pozisyon. Donk ou te rete lwayal donk a. Trè lwayal! Trè byen. Jiskaske misye mouri a. Mentnan objektif la se te fè yon manifestasyon donk chak dimanch. apati de ki moman bagay la vin bloke e ke se sèlman 2 dimanch ki te reyalize? Bon, petèt lè kòb la pa bay ankò. Wè. Sa vle di enfòmasyon ofisyèl selon Tonton Bicha, gon kòb ki Non, te gen lajan, non, ekoute, manifestasyon pa konn fèt san lajan. M pa konn konbyen kòb la ye, m pa konn kiyès ki bay li, men manifestasyon pa konn fèt san lajan. Menm yon bann rara w ap mete sou pye, fò ke ou achte mayo pou met sou nèg yo. Fò w achte dlo. Donk ou panse ke Ti Djo te gen kòb nan men l? Jiska mentnan, non, se sa m ap di w la, m pa panse Ti Djo gen kòb nan men l. E si se ta va le ka Ti Djo pa gen kòb nan men l, poukisa l al griye tèt li, l ap pran tout frap sa yo sou entènèt la konsa? Pou ki? Pou faire plaisir à qui? Paske tout nèg nan peyi a zafè pa yo y ap regle, mon frère! Fòmasyon! Fò w grandi! Fòmasyon! Ok, stop this! N ap mande Ti Djo Zeni degaje w rive donk nan radyo Tele Klè. Ok, donk la nou pa pral nan pwovokasyon avèk Non, si Ti Djo ap vin la, l ap pote byè. Non, l ap vini, l ap pote tout bagay. Paske mwen m poko bwè ditou depi maten. L ap pote byè. Ok, nou pa pral fè konfwontasyon. Ah wi, non, l ap vin toutalè. E li pa pral, nou pa pral nan fè konfwontasyon avèk Tonton Bicha. Donk li menm la pral reponn, paske gen anpil bagay. E youn nan bagay m kwè Tonton Bicha di la, m kwè Ti Djo pral gen pou l reponn, se nan kesyon 12 disip yo, 12 apot yo. Trè byen, trè byen. Ou konprann, paske nou te poze kesyon sou, ou konnen bagay bèl tab ki te gen manje, Bicha pale sou sa. Bèl manje, bèl manje. 12 disip yo, se kiyès yo te ye? Eben, ekout, Jovenel t ap chache zanmi nan kan atis yo, menm jan Martelly te fè l, menm jan Obama fè l, Aristide fè l. Sèl Privert k pa fè l, paske bon, Privert pa menm konn sa sa vle di yon atis. Bon, fò l ta grandi nan yon milye kiltirèl pou l konn. Li pa nan bagay konsa li menm. Li pa nan bagay konsa li menm. You know what I'm saying? So, men anpil prezidan. 12 disip yo kiyès yo te ye? Bon! Izolan te fè pati de 12 disip yo, li pa t la? Non, ekout. King Kino non plis? Men, non, lè m di w sa, prezidan Jovenel te konn pale a tout nèg. Pa egzanp, gen rankont nan palè ki fèt deja. Izolan la, Ti Djo, Bicha, elatriye. Eben. Nou la n ap chache solisyon pou peyi a. Pou peyi a. Ou konprann? Men se te pa des amis, des ennemis du président. Izolan, Bicha, Ti Djo, m pa kwè nou se des ennemis du président. Eben. You know? Donk, sa vle di ke demach mwen an, se jis pou m fè Ti Djo konprann ke je ne suis pas son ennemi e m pa kwè m ap janm lènmi l. Paske nou gen biznis ansanm. Ou konprann sa m vle di w la? So, M pa konprann poukisa toutakou Martelly joure manman w, ou pran tèt ou met anba pye, anba pla pye w. Mwen menm ki just mande tou senpleman e kote kòb la ap soti. Epi kounye a la, pou nèg pa, pou pi fache avè m ke sa. E Martelly joure w pa di anyen. M ap chache konprann. Poukisa vre? Poukisa? E Martelly pa pi gwo jourè. M pi rèd ke Martelly lontan. Martelly wè kote m ap joure deja l met de men nan tèt. Mwen menm se machann pwason an m bay. Mwen machann pwason an m bay, dò. Nèg Gonayiv konn joure tou wi. Nèg Gonayiv konn joure tou. Anpil, anpil, anpil. An bon lalo. Yo, men poukisa l al fè erè sa epi l panse se mwen k mayon fèb la epi mwen k pi frajil la? Enben, antanke atis, selon nou menm ki pi gwo konsèy nou te bay Jovenel? Anfèt, nou menm les 12 disciples. Mwen menm pèsonèlman, m di prezidan Jovenel ba nèg yo pouvwa. M pa di demisyone non. M ba nèg yo pouvwa. Ou di sa pèsonèlman? Pèsonèlman. Li pa reponn mwen paske se politik. Men peu de tan aprè, li rele Beauplan, li di Beauplan ke l ap ba nèg yo konbyen, 90 pousan? 95 pousan. 95 pousan. You know? Donk, mwen m fè sa m gen pou m fè a. Paske m vle tout moun viv, m vle lapè. Lè on malere gon ti RAV4 nan lari a, nèg yo pase yo kraze l. Lè yo lage lwil sou tèt on mòn, e on moun al kraze, moun al mouri atis. Pa gen moun ki di anyen, m pa janm tande opozisyon an met on nòt deyò pou di eskize nou pou sa ki fèt la. Donk, m twouve bagay la t on ti jan sadik, li te vin un peu kriminèl. Se sa k fè ke mwen menm li t ap difisil pou m al, kòmsi al kanpe bò kote opozisyon an. Paske m pa nan anyen ki gen rapò avèk la vyolans mwen menm, je suis un artiste. M avè w, m avè w nèt. Ou pa nan kesyon, ou pa nan vyolans ou menm? M pa nan vyolans, atis. Ok, Tonton Bicha, gen yon, anfèt, atis yo santi yo se chak lè genyen kanaval. Ou santi ke tout atis la, y ap fè yon mouvman, gen sa k dakò, gen sa k pa dakò. Mentnan, sou kesyon kanaval, èske nou janm antann nou pou n di nou pral nan kanaval oubyen nou pa pral nan kanaval, oudimwens n ap kanpe nan yon pozisyon pou n di gouvènman sa li pa ka fè kanaval? Brother, pa fè kanaval la, se. pini w ap pini popilasyon. Se yon mank a ganye pou peyi a kanmenm. Se yon mank a ganye pou peyi a. Ti machann, machann fritay la fò l fè kòb, machann kann nan, machann frèsko a fò l fè kòb, machann dlo a fò l fè kòb. Lè w di m pa gen kanaval, fò ta tou di m pandan tout ane a pa gen bal tou. Paske se yon evènman kiltirèl kanaval la ye, e bal yo se de evènman kiltirèl. E se de atis nan mitan atis yo k ap kritike de atis ki fè kanaval. Ah, wè, de ipokrit ke nèg yo ye. Non men se la m te poze Bicha kesyon. M twouve gen yon ti pati pa m, pati pa m. Paske on moman w tande moun nan di w kanaval, on moman w tande l di w pa gen kanaval. Moun sa ki t ap di pa gen kanaval ayè a, se moun sa jodi a la li menm ki vle gen kanaval. M garanti w p ap jwenn nèg Okap ladan l, paske nous ne sommes pas des hypocrites, nous les Capois. Mande Pascal Adrien la di w. Nous sommes cohérents, nou toujou pran pozisyon. Donk ou toujou pou kanaval? Se sa k, mwen m toujou pou kanaval. M toujou pou kanaval atis. Kanaval fè m fè kòb. Lè m sot a Bòdòs pase atis, m touche plis pase Kato. Se kondisyon m sa. Menm lè kòb la gen dwa pase anba, y al ba Kato sa pran, men yo montre m ke m touche plis pase Kato. Donk, Non men Labicha, èske moun k ap tande yo pa ta di se enterè pèsonèl ou la w ap, w ap, w ap, Non, m reponn pou m di konsa ke se yon mank a ganye li ye pou popilasyon si nou pa fè kanaval, paske machann griyo al fè kòb, e nèg k ap fè son an fè kòb, Jean Raymond fè kòb, e mizisyen yo, yo fè kòb, moun yo k ap danse a tou, yo defoule yo. Trè byen. Ok, Tonton Bicha, ou se zanmi pèsonèl ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, avan nou rive la. Ak Ti Joe tou. E avèk Ti Joe tou. Men bon, avan nou rive la, ou te pale de restoran, donk Santiago, ki mèt restoran sa a? Restoran Santiago? Se sa w di la, wi. Ou di lajan ke yo te ofri w la. Ah non, m di non, m di ke m te ka fè yon izin oubyen yon restoran Santiago pou ke mwen bay moun la manje. Trè byen. Ok. Jodi a, ou se yon atis.